République Dominicaine, le samedi 29 février 2020, Fidel Production All in One présente Gospel Extension Concert. Un mélange de groupes et artistes venant partout sur la planète pour célébrer cette deuxième édition. Pour que la fête soit belle, Landini Stevencia sera là pour la première fois. Marlene Idofsil, venant direct de Philadelphia, la chorale JP Gospel pral montre n kòman yo ka fè l paske yo se fidèl. Elna Saint-Cyr, Dévoué pour Christ, Messager du dernier temps, Haitian Brothers, Holy God's Power, Oh my God, si m pa gen je m pap ka wè. Évangéliste Dali Joseph, Oh Maya, oh là là. Et l'investigation de ce programme se fera par les CIA de Miami. Tout moun Las Américas, Duarte, Boca Chica, vamos a gozar con la chica. Kote moun Las Palmas yo, nan 9, 27 de febrero, 29 février, tout moun Pintou la deja la. Pou enfòmasyon, 809 977 56 15 oubyen WhatsApp 754 215 87 18. N ap tann tout moun nan Centro Cristiano Palabra de Vida, Calle México, numéro 98, Buenos Aires de Herrera, República Dominicana. ¿Qué pasa? Si ou pa la jou sa, pour vous, l'année 2020 sera en vain. Gade, ou pa timoun piti, met granmoun sou ou pou louwe Jezi.